ka. Pa la menm non, fanm, ou konnen nou la, n ap swiv, n ap gade, n ap batay. Monchè, m renmen sa wi. Sa gen menm? Ah, monchè, renmen si m renmen sou la. Ou ta ke menm manm zòn nan. M te dwa met tout bagay sou de chèz pou ou. Ah, monchè, m kontan sa anpil anpil. Monchè, m pa t panse sa non. M al kot miche, m pale avè l, miche konprann mwen. Miche di m tout bagay ap fonksyone nòmal. Ou menm kounya pou di m fò yon bagay. Monchè, genlè chèf yo l pè. Li tande manm zòn nan antre nan bagay la paske l konnen mwen menm antanke pastè m ap mete l nan prizon, petèt kèlke bagay, e sa fè mwen oblije. Li tanmen chanje, li tanmen ap pale kreyòl avèk mwen. Ou konprann? Menm Fidèl yo te vle moute tèt yo, tout Fidèl tanmen desann tèt yo plat. Y ap pale kreyòl nòmal anndan legliz? Wi, y ap pale kreyòl nòmal. Pa gen afè bri moun ap vin pale fransè, pa. Non, li pa pale fransè ankò paske legliz la fonksyone nòmal. Wi, li rele m, pale avè m nòmal. Lè l pale avè m, m tande l, paske l konnen m pa t pale fransè. Antanke yon manm pastè legliz, yon dyak li ka vin ap pale fransè nan tèt mwen. Bon, ou konn yon bagay, mwen menm m renmen lè m ba moun sèvis, epi yo te mèt fè sèvis mwen dèyè. Ou konnen gon bagay, mwen konnen m pa pratike labib, men gon bagay ki te di nan bib la, yon bagay kote anpil moun t al poze Jezi yon kesyon. Epi gon moun ki di Jezi, y ap peze pye je w, mèt. Epi gon moun ki bay, ki di Jezi, ou poze m yon kesyon, m pa jwenn ki pawòl yo te ba li. Epi l di konsa, prete m yon monnen la non. Epi gon moun ki ba l yon monnen, li di konsa, Foto kiyès ki sou sa? Yo di Seza. Epi l di konsa, Bay Seza sa k pou Seza. Sa vle di, si yon moun gen yon kòb, pa egzanp, kòb la e kòb pa m li ye, depi m travay pou li m gen l. E bon mwen, m konn a pawòl sa m di w la la, m gentan di w tout bagay, paske se la ou fèt. Bon, di yo fon legliz la, m pa ka koute fon legliz la, m pote ba w kòmantè. W ap toujou tann m yon ti pasyans. Pa gen pasyans, bay Seza sa k pou Seza. Ou te vin kote m, ou pa ka resolve pwoblèm nan m resolve l, ban m pati pa m nan m jere pwoblèm ou pou ou nòmal, moun nan pale avè w kreyòl, byen pwòp, legliz w ap fonksyone, kounye a ban m ti pati pa m nan. Legliz la legliz Bondye li ye, m panse Bondye ap voye kòb moun sou mwen kanmenm pou ban m kòb m kapab ede w. M kapab peye sa, men poutan m pa renmen pou ta di dyak la si m ba w kòb. Peye w ap peye m kòb, bon mwen m ba w travay ou, bon sèvitè m pa nan tout pale anpil sa avè w. M fin fè travay la pou ou m pa pran kòb nan men w paske m konnen e moun serye ou ye, moun levanjil ou ye. Wi. Wap banm pati pa m nan. Bon, jis, kòm si nou pale anpil, paske m konnen manm zòn nan, e mwen renmen sitou paske legliz la te vle chavire tèt anba nan men m. Men wi, sa fè m oblije vin renmèsye w la, paske m remèsye w anpil anpil pou sa w fè a. Paske m pa t panse, monchè, si dyak la te kapab chanje konsa. Konprann, paske fransè sèlman l ap pale tout jounen nan. M santi m nwi. Petèt l ap pale, m pa konn sa l ap di a, paske m santi m nwi. Ou konnen mwen menm m fè travay mwen pwòp. Bon, mwen sa ti lajan pou m itil timoun yo avèk madanm mwen. Toujou ba w 2000 goud la, yon 4000 goud ladan l. Ban m kò l, ban m sa w ap ban m nan. M p ap fòse w pase bagay la poko fini. Ou pa janm konnen kisa k ka rive demen. Ban m sa w ap ban m nan. M ap ba w 1000, 2000. Ou pa ka ban m 2000. M ba w travay ou pwòp. M ba w travay ou pwòp. W ap ban m 4000, m pa fè pri avè w paske m konnen moun serye w ye. Men kite m di w yon bagay, pa bliye, men si gen yon zèv pa legliz la di nesesite, antanke pastè legliz la, li vin kote m, fòk m ka ede l nan nesesite. Mwen m pa di w pa ede l, mwen menm m ede w, jan m te di w talè a, bay Seza sa k pou Seza. M ede w pa gen fransè ap pale legliz ou ankò, legliz ou pou ou, kounye a ban m 4000 pèsòn ou ret a 2000. Si yon moun vin kote w ap ba l 500, m pa konnen. Mwen menm fò m pati pa m. Ok kòmandan. Pou demen si pwoblèm nan vin demen ankò, m ede w. Mwen remèsye w anpil, mwen remèsye w anpil. Pale m sa. Bon, pa gen pwoblèm. Kenpòt sa k genyen, fè m konnen, mwen menm m ap met lòd nan dezòd. Bon, ou pa bezwen pè. Monchè, m remèsye w anpil. Monchè, m pa t panse w te konsa. Non, non, tout moun konnen kay la e pou ou l ye, lè w vle tcheke m. Depi gen dezòd m ap fè, m ap sèvi w. Pa gen pwoblèm, m sèvi w. M remèsye w, kòmandan. Pa gen pwoblèm, sèvitè. Ya, kenbe la. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Ok. Ok. Blanch la menm la, jan m te blanch la. Pa gon goud pou m pran tafya. La. E 4000 la menm la papa, m bèl. 4000 m bèl. M ap gade tout moun ap chanje 2000. M ap gade 2000. Kounya la, si nèg la tounen al pale fransè ankò, legliz la gaye. M ap pre 8000. Chak fwa legliz la gaye, m ap met 2000 sou li oubyen met 4000 sou li. Lè l gaye ankò. M ap fè 16000. Bon, m antre anndan. Al pran plezi wi, m al pran plezi m talè.